Pèp ayisyen, se sèvitè nou, Sully Grandjean, donk li menm ki konn pale avè nou nan plizyè lòt okazyon, e nou vle pale avè nou ankò, fwa sa, pou nou 7 fevriye 2026. 7 fevriye 86, e sa fè 40 an. Donk, se yon revolisyon rate, ki te rate pa militè makout, pami lesquels Namphy e latriye. E osi, 7 fevriye, nou pale de 40 an, 40 an se yon chif sakre, an nou kite Bondye dirije nou, kite pou ke Bondye kapab fè plan pou nan lavi nou e pou l osi e nan palè nou, nan vila dakèy, menm si pa gen moun, nan primati, pou l kapab dirije pou nou. Ebyen, donk, e konsa, e pa sèlman la, li kapab osi, toupatou kote nou gen ènmi, oubyen moun, kò gwoup k ap dirije nou, ki vyole endepandans nou, yo, Bondye kapab fè yo peye pou sa, pou libere nou, pou mete nou, pou nou reprann endepandans nou ankò. Ebyen, 7 fevriye 86 la, gen revolisyon ki t ap pale, e mwen menm tou m konn pale de revolisyon tou. Men, Fren e Guy Philippe te pale de, nou kwè yo te menm fè yon lèt a anbasad yo, pami lesquelles anbasad amerikèn, pou te fè konnen ke yo gen pou sòti 7 fevriye. Donk, alò, mwen te etone lè m tande sa, paske ou pa ka di ènmi w ke w pral, oubyen ke se ènmi w, oubyen ke se yon vòlè ki pral vòlè, pou w di mèt kay la ke w prale, men kilè w ap vini. Donk, alò, ou konnen l ap pare pou ou. Ebyen, donk se sa k fè nou pa wè yon bagay ki fèt. Alò, si nou te, si w anonse revolisyon ame an piblik, alò, se pou nou, donk se pou l fèt, si l pa fèt, se ke nou konprann sa. Bon, ebyen, epi lè fini se sipriz tou, si w ap fè yon revolisyon ame, se sipriz, ou pa kapab di moun ke w pral fè revolisyon ame, lè fini ou pa kapab bay nan medya, pou w ap bay plan datak ou bay sa yo, ou konprann, sekrè w. Donk, alò, sa se sa. Men kounye a, nou te vle di nou ke, petèt ke nou, m pa vle fè videyo sa long, petèt ke nou nan pale nan yon lòt videyo sou menm revolisyon 86 la ki rate. Alò, ke Bondye kontinye beni nou. Mèsi.